Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits, et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Amen, amen. Bonswa, frè m avèk sè m yo. E nou santi ke nou kontan a chak fwa ke nou ansanm avèk ou. Nou santi ke nou rejwi a chak fwa ke nou konnen ou menm ou ok, ou te pase yon bòn joune, yon bòn semèn sou pwoteksyon Bondye. E a chak fwa ke nou jwenn opòtinite pou nou pataje pawòl Bondye, se yon gras, e yon gras imerite. Se yon favè ke Bondye fè nou. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou di w byenveni sou Pawòl Vivant avèk frè w, sèvitè w, zanmi w, Frè Max. E nou vini ankò avèk sijè nou an. Yon sijè ke n ap fè etalaj sou li. Yon sijè kote ke n ap nouri, manje pawòl Bondye ansanm. E n ap raple w sijè a, li titre Padon, yon chemen pou libète, gerizon ak restorasyon. Nou swete ke w kapab dispoze kè w, byeneme, dispoze lespri w e kite Sentespri gide w. E mande Bondye yon zye espirityèl, yon zòrèy espirityèl, yon konpreyansyon espirityèl afen ke ou kapab non sèlman tande pawòl li e ou kapab aprann atravè de pawòl li, pa kanal sèvitè l. Nou deja di w bòn ekout. Nou gen yon sijè kote ke n ap fè pakou l e nou gen de jou ke n ap pakouri sijè an sou le padon. E dènyèman, nou te genyen yon videyo nou kote ke nou te eksplike w kèlke pwen sou le padon. Nou te di w ke poukisa ke Bondye mande nou antanke kretyen pou ke nou padone. E nou te wè avèk ou kote ke youn nan rezon ki fè ke Bondye mande ke pou nou padone moun ki fè nou mal, se paske nou menm tou, nou bezwen padon nan men Bondye. E nou te wè osi ke Jezi Kris li menm, li se youn nan pi gwo egzanp padon ki genyen nan Bib la. Kote ke a la kwa, malgre tout enjistis, tout mechanste ke lòm te fè l, men li te jwenn yon fason kote ke li te di, Pè, padone yo, paske yo pa konnen sa y ap fè a. Nou te eksplike w, nou te wè avèk ou tou, yon kè ki genyen rankin, yon kè ki pa kapab padone, ki pa gen padon nan li, se yon kè ki kapab devni yon prizon. E nou te pale avèk ou tou, ke padon an li menm, li pa toujou yon santiman, men li plis yon desizyon. Ebyen frè m avèk sè m, jodi a ke n ap al wè avèk ou, premyèman, nou prale dirèk nan Jenèz pou nou wè yon egzanp youn nan bèl egzanp padon tou ki genyen nan Bib la. E Jozèf ki te aksepte padone apre yon gwo trayizon. Lòske nou li nan liv Jenèz, lè w kòmanse nan chapit 37 pou rive jis nan chapit 50, nou jwenn istwa Jozèf ak frè l yo. Istwa Jozèf la li bèl anpil, byeneme. Paske Labib rakonte nou ke Jozèf te trayi pa pwòp frè l. Aprè ke li te eksplike yo, aprè l te fin eksplike yo yon rèv ke li menm li te fè, ebyen frè yo te trayi l. E frè yo te vle touye l tou. Men aprè, yo te deside pou yo vann li an esklav. Jozèf pase tout mati sa yo. Li viktim trayizon frè l. Li viktim mechanste nan men pwòp frè l. E pwòp frè l deside vann li an esklavaj. E Jozèf te twouve l nan yon pozisyon kote ke Jozèf te separe avèk pwòp fanmi li. Li te separe ak papa l ke l renmen anpil. Jozèf te sibi anpil enjistis nan men frè l yo. E Jozèf te menm rive nan yon pwen kote ke Jozèf te pran prizon pou yon bagay ke li pa t menm fè, pou yon bagay ke li pa t menm komèt, men li te ale nan prizon. Byeneme, se pa t yon bagay ki te fasil pou Jozèf. Men apre plizyè ane, menm moun sa yo, menm frè sa yo ki te trayi Jozèf la, byeneme, ebyen frè sa yo vin twouve yo anfas Jozèf, ke yo pa menm rann kont si se Jozèf. Nan fason ke Bondye chanje lavi Jozèf, frè yo pa menm rann kont ke yo twouve yo anfas Jozèf, ke yo te fè plan dèzane pase pou yo te elimine lavi l. E nan moman sa a, frè m avèk sè m, m ap fè yon ti kout refleksyon. Petèt gen moun ki t ap tire revanj, paske Jozèf te vini premye minis ann Ejip apre tout enjistis sa yo. Apre ke l te sòti an prizon, li te vini premye minis ann Ejip. Jozèf te gen pouvwa pou ke l te tire revanj sou frè l yo. Li te gen pouvwa pou l te fè frè l yo nenpòt bagay pou l te pran vanjans li. Men lòske nou li nan Jenèz chapitre 50 le vèsè 20, nou wè ke Jozèf te deside yon lòt fason. Jozèf te di ke nou te fè plan pou nou fè m mal. Nou te fè plan pou n detwi lavi m. Men Bondye fè plan sa a tounen yon byen pou mwen. E Jozèf te deside padone frè l yo. Waw! Byeneme, Jozèf pa t Jozèf pa t rele mechanste sa yo ke frè a te fè l la, ke frè yo te fè l la, li pa t rele mechanste sa yo byen, li pa di ke se te bon aksyon ke yo te ye, li pa di ke sa frè yo te fè l la te mal. Men okontrè, Jozèf te di nou te vle fè mwen mal. Jozèf te fè frè yo rekonèt santiman ki te nan kè yo, ke yo te vle fè l mal. Jozèf te bay frè yo verite a. Men lafwa li menm, lafwa, se lòske Jozèf ajoute, Bondye te fè mal sa yo tounen byen pou mwen. Sa se lafwa. Sa se lafwa, byeneme. Frè m avèk sè m, lese m di w ke padon pa vle di ke m fè kòmsi ke sa moun nan te fè m nan pa t anyen, m fè kòmsi rien n'était. Oudimwens m ap chèche eskiz pou m montre sa moun nan te fè m nan li pa t anyen. Byeneme, lòske w aji konsa, lòske w fè sa, li vin fè ke w parèt kòm yon ipokrit. Paske, lese m di w sa, enjistis rete enjistis, yon mal rete mal. Ou pa kapab kache yon bagay ki fè w mal. Men li pi bon pou padone yon moun olye ke w fè sanblan ke sa moun nan fè w la pa fè w mal. Pandan ke ou konnen nan kè w, nan fon kè w, ke l ap manje w andedan w. Men li pi bon pou w avwe moun nan sa l te fè ki mal la. Bay moun nan verite a. E mande Bondye fòs pou padone moun sa a. Frè m avèk sè m, padon an se pa fè sanblan. Men padon an, ou padone yon moun, se jis ke ou pa kite sa moun nan li menm li te fè w la kreye yon espas pou vanjans, kreye yon espas pou rankin. Ou pa kite sa moun nan te fè w la afekte plan Bondye nan lavi w. Paske lese m di w sa, fò souvan, Bondye kapab pran sa moun sa a te fè w ki mal la, li chanje l an byen. Menm jan ke l fè l pou Jozèf. Wi, Bondye ka sèvi avèk sa moun sa a te fè w la pou l mennen w pi lwen nan plan pa l. Pou frè yo, lòske yo te deside fè Jozèf tout bagay sa yo, vann li, yo te panse ke Jozèf p ap egziste ankò. Yo te panse ke yo p ap janm wè Jozèf ankò. Men non, Bondye te transfòme mal sa yo an byen pou Jozèf. E plita, se Jozèf menm ki pwal ede frè sa yo. Byeneme dan le Senyè, lese m di w ke padone yon moun oubyen padon, li pa anpeche ke ou mete limit. Non, li pa anpeche ke ou mete limit. E menm Jezi li menm lòske l te sou latè, li te mete limit. Li te bay moun limit. Li te redwi aksè a li menm. Paske lòske nou li nan Jan chapitre 2, le vèsè 24, nou wè kote ke Jezi, Jan di w ke Jezi pa t fè yon seri de moun konfyans. Li pa t ba yo aksè. Gen de lè Jan, Jezi Kris deplase, l ale yon lòt kote. Lòske l konnen sa ki nan kè moun yo, ebyen l te limite li ak moun yo. Ebyen padone yon moun, mes frères et sœurs, sa pa vle di ke paske m padone yon moun ki fè m mal, m pa ka limite relasyon ke m te gen avèk li a. Sa pa vle di ke m pa ka limite mwen menm avèk moun sa a. Wi, m kapab limite l. E lòske m limite mwen menm avèk moun sa a, m met yon limit, sa pa vle di ke m pa padone moun nan. Paske gen yon gran diferans, m vle w konprann ke gen yon diferans ant padone yon moun avèk fè yon moun konfyans ankò. Paske konfyans lan li menm, lòske li ale, l ap trè difisil pou l tounen. E lòske konfyans sa moun sa ta jwenn li bak, li p ap tounen menm jan ankò. Si yon moun kraze konfyans ou, m kapab padone l. Si yon moun vyole konfyans mwen, M kapab padone l. Men sa pa vle di ke m pa dwe limite m, m pa dwe mete yon limit de relasyon ke n te genyen an. Nou ka toujou travay pou nou bati konfyans lan ankò. Men sa pa anpeche ke m mete yon limit. Paske, byeneme, padone yon moun pa mande ke pou m mete tèt mwen nan menm sitiyasyon an ankò. Sitiyasyon ki te detwi m nan, sitiyasyon ki te brize m nan, lòske m deside padone yon moun pou m libere kè m, sa pa vle di ke m dwe mete tèt mwen, m dwe pote tèt mwen ale ankò bay moun sa. Non, ditou pa. Paske frè m avèk sè m, limite yon moun aprè yon mal, aprè yon enjistis ke moun sa fè w, li pa toujou, li pa vle di, kòman m te kapab di, yon rayisman, men okontrè, limit li plis parèt, li plis vle di sajès. Sa rele sajès. Lòske ou limite w avèk yon moun ki te blese w, lòske ou mete limit ak yon moun ki te fè w yon mechanste, sa se yon sin de sajès. E frè m avèk sè m, m vle di w ke padone yon moun osi, li pa anile jistis. Anpil fwa gen moun ki konn di ke men si li deside padone m, poukisa ke gen jistis apre padon an? Ban m ba w ti egzanp sa. Ann di ke yon moun ki touye yon fanmi ou, yon moun ki touye swa yon sè, yon pitit, yon manm fanmi ou, ou deside padone moun sa. Sa pa vle di ke paske ou padone moun sa, moun nan pa pral nan prizon, non. Ou ka toujou padone moun nan, moun nan al nan prizon paske mechanste gen konsekans. Men padone yon moun ki fè w mechanste pa vle di ke padon an anile jistis la. Non. Padon pa anile jistis. Si yon moun fè yon bagay ki grav, pa paske m padone li frè m avèk sè m, pa paske m di ke m bliye tout bagay, m padone w, ki fè ke li pa fè fas a konsekans enjistis la. Non, padon pa anile konsekans la. Padon pa anile jistis la. E Labib rekonèt otorite yo. Labib rekonèt lajistis. Nan Women 13, le vèsè premye a 4, Labib montre nou otorite yo, yo gen wòl yo nan kesyon jistis ak move aksyon. Lòske gon move aksyon ki fèt, lòske gon enjistis, ebyen, otorite yo se nòmal, y ap aplike lalwa pou fè jistis. Sa pa gen oken rapò avèk padon. Yon moun ka padone w, epi li toujou rapòte krim ke w fè a. Yon moun ka padone w, epi li toujou rapòte enjistis la. Yon moun ka deside padone w, frè m avèk sè m, epi l toujou ap chèche pwoteksyon pou tèt li. Sonje m di w ke padon an li menm, li sèlman la pou l libere kè w, anpeche ke Kè w devni yon prizon. Anpeche ke rankin, anpeche ke move plant anmè grandi nan kè w. Rankin, rayisman, ògèy, vanjans. Anpeche tout move plant sa yo grandi nan kè w. Lè w padone yon moun, ou libere kè w, lè w padone yon moun, ou pa bloke benediksyon w kay Bondye. Paske ou menm tou ou bezwen padon nan men Bondye. Ou bezwen padon nan men Bondye. Padon, li pa anile jistis la, frè m avèk sè m. Mal rete mal, enjistis rete enjistis. E m pral pran yon lòt egzanp avèk ou, mè frè byeneme. Nou menm antanke kretyen, lòske nou komèt yon peche devan Bondye, nou mande Bondye padon pou peche a. Nou mande Bondye pou Bondye padone nou. Men sa pa vle di ke lòske Bondye padone nou, nou pa peye konsekans lan. Wi, n ap peye konsekans lan. Paske peche gen konsekans. Padon pa retire enjistis lakay ou. Padon pa anpeche w peye konsekans sa w te fè ki mal la. Jwenn padon pou enjistis ou a, jwenn padon pou mechanste w la, pa anpeche ke ou peye konsekans enjistis la. Padon retire vanjans nan kè ou. Men l pa retire jistis ki pou fèt. Padon pa retire jistis Bondye. Li pa retire jistis nan men otorite yo. Men padon an, padone yon moun, li jis retire. Li jis anpeche ou menm ki sibi mechanste a, ki sibi mal la, li jis anpeche ke kè w vin tounen yon prizon. Men, moun ki fè w mal la, si se pou l peye enjistis la, l ap peye l. Paske gen konsekans. Gen moun ki toujou di ke, e si moun nan pa janm mande m padon? E si moun ki fè mal la, li pa janm mande padon? Frè m avèk sè m, lese m klarifye sa pou ou. E sa, pou m di w byen, sa se youn nan pati ki pi difisil nan kesyon padon an. Anpil fwa mwen menm avèk ou, n ap rete tann, ou di mwens nou espere ke moun ki fè nou mal la, l ap vin mande nou padon. N ap tann se lè ke li mande padon pou sa ke l fè a, nou menm pou nou padone l. E se yon grav erè. Paske lese m di w sa frè m, gen moun ki p ap janm rekonèt sa yo fè w ki mal. Gen moun malgre sa ke l fè w ki mal la, gen moun malgre mechanste a, li rekonèt sa l fè w la pa bon, li rekonèt enjistis la. Men l pa janm montre w ke l rekonèt ke l fè w mal. Malgre nan li menm li konnen ke w fè w mal, li fè w mal. Gen moun ki pa rann kont ke yo fè w mal. E yo pa janm regrèt sa. E si tout fwa ke lapè ou, ou baze l sou moun sa pou l vin mande w padon, ou baze lapè ou sou moun sa pou l rekonèt tò li e pou l vin mande w padon, ebyen ou p ap jwenn lapè a. L ap trè difisil pou jwenn lapè sa a. E kè w ka vin devni yon prizon pandan anpil ane. Olye ke moun sa a vin mande w padon, men kè w ka vin genyen de plant amè ki pouse ladan l, tankou rankin, tankou rayisman, tankou vanjans. E se poutèt sa, li enpòtan, mwen menm avèk ou, lè sitiyasyon sa yo rive nou, lè nou twouve nou nan sitiyasyon sa yo, nou pa fè lòt bagay ke remèt sa k rive nou an nan men Bondye ansanm ak moun nan, e padone moun nan, e kontinye avèk lavi nou. Libere kè nou. Men pa rete tann pou moun nan ki fè w mal la. Pa espere ke moun sa a l ap vin mande w padon. Fò souvan, moun ki fè w mal la, li pa gen konsyans ke l fè w mal. Moun ki fè w mal la, li pa rekonèt ke w fè w mal. Men padone l. Libere kè w e kontinye pakou a. Nan Mak 11, le vèsè 25, pawòl Bondye di nou ke lè nou kanpe pou n priye, si nou gen yon moun nan kè nou, padone l. Pou Papa nou, Senyè Jezi ki nan syèl la, ka padone peche nou yo tou. Paske, nan Sòm 23 nou di ke, Pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons. Nou di Bondye padone nou ofans nou yo, padone peche nou yo, menm jan nou menm nou padone tou. E kijan mwen menm avèk ou, si ke n ap li, n ap priye, n ap fè priyè sa a, n ap li som sa a, nou di ke nou menm nou padone moun, men poutan nou pa janm ka padone. Ebyen nan Mak, pawòl Bondye mande nou lòske n ap priye, nou sonje ke nou gon moun nan kè nou. Premyèman, padone moun sa. Libere kè nou dabò. Padone moun sa ke w gen nan kè w la. Byeneme, antanke kretyen, li pa nòmal pou nou kenbe moun nan kè. Li pa nòmal pou w ap viv avèk yon bagay yon moun te fè w pandan dèzane. Li pa nòmal pou w limite tèt ou avèk yon mechanste ke yon moun te fè w. Li pa nòmal pou w kite mechanste sa kontwole lavi w pandan dèzane. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou aprann padone. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou aprann konnen ke lòske nou padone, sa pa vle di ke nou pa ka mete limit. Lòske nou deside padone, sa pa vle di ke p ap gen jistis ki pou fèt. Wi, ap gen jistis. Jistis ap fèt, ni bò kote Bondye, ni bò kote lajistis terès, ni bò kote otorite terès yo, otorite sou tè sa a. Paske peche gen konsekans, enjistis gen konsekans. M vle kite w nan minit sa. Men m ap di w, padon ou, li pa oblije depann de moun ki fè w mal la pou l vin mande w padon. Ou pa oblije tann moun ki fè w mal la chanje pou padone l. Ou pa oblije tann moun ki fè w mechanste a, ki fè w enjistis la, ou pa oblije tann li rekonèt sa l fè ki mal la. Ou pa oblije tann li chanje konpòtman l pou padone li. Li enpòtan pou aprann padone frè m avèk sè m. Li enpòtan pou aprann libere kè w avan menm ke moun sa a li menm li chanje. Li enpòtan pou aprann libere kè w dabò avan ke moun sa a li menm li rekonèt ke l te fè w mal. Paske kè w pi enpòtan. Rete tann moun sa a pou l rekonèt mechanste l la, sa ka afekte kè w, men pran swen kè w dabò. Libere kè w dabò. Pa kite espas pou kè w vini yon prizon, frè m avèk sè m. Se la nou kite w pou videyo sa. Nou swete ke Bondye nan syèl la, nan amou l, nan gras li, nan bonte l, li kapab ede chak grenn moun ki pral tande videyo sa. Spesyalman kretyen menm jan avèk mwen menm. Swete ke Lespri de Dye kapab fè w konprann ki enpòtans ke padon genyen nan lavi kretyèn. Bondye kapab fè w konprann atravè pawòl sa yo ke li enpòtan pou padone moun ki fè w mal. Li enpòtan. Paske nou menm tou, nou bezwen padon nan men Bondye. E li enpòtan pou ke nou respekte pawòl sa. Lòske n ap priye, nou di, Senyè, padone nou nos offenses, kòm nous aussi nous pardonnons. Anpil dèfwa, pawòl sa vin sèvi kòm yon mansonj kont nou menm ankò. Paske n ap fè priyè a, men poutan nou pa nan eta vrèman vre. Nou pa respekte priyè a. Pandan ke n ap di, Senyè, padone nou nos offenses, kòm nous aussi nous pardonnons, men gon moun ki andedan kè nou, ke nou pa padone l vrèman. Gon moun ki chita depi dèzane nan kè nou. Malgre moun nan kite zòn nan, moun nan kite katye a, moun nan kite peyi a, men sa l te fè w la toujou nan kè w, men w ap di kòm nous aussi nous pardonnons. An nou pa mete peche sou peche. An nou fè si lòske nou padone, nou padone tout bon. An nou pa fè de priyè kontre nou menm ankò. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye fè w gras. Ke pawòl sa yo kapab antre nan zòrèy ou e demere nan kò w, nan tèt ou, nan lespri w. E si tout fwa ke w te wè padon, se te yon chay lou, m vin di w ke li pa chay lou, toutotan ke ou pa fè l vini yon chaj pou ou. Li p ap yon chaj. E si l difisil pou ou, mande Bondye fòs. Se Bondye ki bay fòs. Se Bondye ki kapab ede w. Mande Bondye fòs pou padone moun ki fè w mal. Qu'il en soit ainsi pour vous, mes frères. Nou ba w randevou nan lòt emisyon. Ke Bondye kache w, pwoteje w, kouvri w. Se te frè w, zanmi w, sèvitè w, Frè Max. Bye. À la prochaine.